Kilòt sa sou mwen depi maten. M pral fè yon bagay byen espesyal ansanm avèk li. M gen de abitid avan tou. M panse se tout fanm ki konsa, lè yo retire kilòt sou yo, yo santi l, epi yo mare l. Di m, konbyen nan nou antanke fanm ki pa konsa? Nou ka remake mwen genyen yon vè bò kote m nan, epi mwen genyen yon kilòt. M ap tranpe l nan vè a. M ap kite l pou omwen yon 30 a 40 minit pou l ka byen, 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 byen bay tout ji l gen pou l bay. Sa m ap fè a la li vrèman spesyal. Men avan m rive pi lwen m gen yon kesyon pou ou. Si w se mari m oubyen w se mennaj mwen w vin jwenn mwen ap fè sa nan yon vè, kòman w t ap santi w? Epi apre sa ou mande m dlo nan menm vè sa a ou wè m pote dlo a ba ou. Bon, nan majorite ka yo lè medam yo fè l yo pa kite mari yo konnen. Men si an ka ou ou ta wè sa, èske w ap bwè dlo a oubyen w ap di l kòman l fè derespektan konsa? Kòman w ap reyaji? Kòman w ap santi w? Ki danje li genyen ladan l lè yon moun pran dlo kilòt ki te sou li pandan yon jounen oubyen yon bout aprèmidi, oubyen tou li fè twalèt de bal li ba w bwè dlo a? Ki danje ki gen ladan l? Kòman w ap santi w? Kijan w ap pran sa? E si se aprè ou vin okouran fi an te pran dlo kilòt tou sal ki soti sou li, li ba ou oubyen l fè ji ansanm avèk li, li ba w pou bwè. W ap tiye l, w ap bat li, w ap kite l, sa w ap fè ansanm avèk li? Ebyen m pral di w ki danje ki gen ladan l, èske vrèman li ka chame w ansanm avèk dlo kilòt la oubyen dlo l fè twalèt de bal la, ann ou rete ansanm avèk mwen, m pral esplike w. Pou kòmanse, gen anpil nan nou ki kwè nan cham. Èske vrèman cham nan li menm li egziste? Èske vrèman yon fi ka chame w ansanm avèk dlo li fè twalèt li oubyen avèk dlo kilòt li? Yo toujou di tout sa w kwè ladan l, li kapab rive w. Tout sa w kwè ladan l, li gen efè sou ou. Lespri w gen efè sou kò w, pawòl ou gen efè, sa ke ou di, li gen efè sou ou. Mes amours, mwen konnen depi n ap grandi nou toujou tande anpil manman oubyen sè oubyen paran k ap di konsa, a, fòk mwen chame pitit mwen pou okenn lòt fanm pa al chame l. Fòk mwen chame pitit gason m pou okenn lòt fanm pa al fè l mechanste. E si manman pa ta fè sa, pitit la ta vin pran yon cham nan men yon fi, li kapab menm tiye l, li kapab fè l malad. Men èske vrèman se paske se dlo l fè twalèt li an oubyen se dlo kilòt la ki fè moun nan malad, dèfwa vant fè mal, fyèv, moun sa li soufri anpil anpil, li vrèman vrèman mal. Dèfwa yo konn menm ale kote yo pa ta sipoze ale, y al lopital, y al kay dyab, bon m pa ka di kote yo pa sipoze ale, chak moun kwè nan sa ke yo vle, kwayans se yon bagay ki vrèman pa diskite. Mes amours, mwen menm pèsonèlman mwen di wi li gen danje ladan l. Premye danje li gen ladan l, se paske se yon kilòt ki soti sou ou pandan yon jounen depi maten oubyen ou dòmi, ou leve, ou fè twalèt ou, ou fè ji ou bay moun nan bwè. Moun nan ka pran mikwòb. E sak fè majorite gason toujou di konsa yo menm yo pa nan fè bagay katrè di maten oubyen yo pa fè bagay le maten. Men fò nou pa bliye tout fi pa gen menm kò. Se pa de sa m vin pale jodi an. Èske vrèman se sa moun nan fè ki pral fè w rete, ki pral fè w atache ansanm avèk li, pral fè w pa ka kite l? Se pou sa medam yo fè l. Mwen menm mwen di non. Sa moun nan fè a pa ka fè w rete. W ap rete ansanm avèk li se si e sèlman si ke ou vle. Se si sèlman si ou renmen l. Anpil fwa gen koensidans, moun nan fè l epi ou renmen l ou rete ansanm avèk li, nan tèt li, li panse se sa l fè a ki fè w rete. E gen anpil ka, gen fi ki fin fè l pou nèg la, touswit li gon vant fè mal. Men se mikwòb ki bay moun nan vant fè mal. Paske dlo kò w pa fèt pou moun bwè. Dlo kò w pa fèt pou moun nan li menm, li konsome fè manje oubyen tou fè ji. Se youn nan rezon ki fè anpil kote w ap viv yo fè w achte dlo pou bwè, dlo ke w benyen an, ou pa sipoze bwè l, se paske anndan w li diferan, gen de bagay li pa ka resevwa. Men mwen kiryez pou m ta konnen si gen anpil nan nou menm antanke fanm ki fè sa deja. ki fè yon nèg sa ki swa bouyi kilòt la, swa pran dlo kilòt la fè ji avè l, swa nèg la mande w ki dlo pou l bwè ou ba l yon dlo ke w te fè twalèt ou etc. Mwen trè kiryez pou nou reponn mwen èske gen nan nou ki gen kouraj pou fè yon bagay konsa. E ou menm antanke gason, si w ta konnen yon fi fè w sa, kòman w ap reyaji? W ap kite l? Mwen vrèman, vrèman vle ke nou reponn mwen kesyon sa. Men mwen menm, espesyalman, a yon epòk, wi, mwen te kwè nan cham, paske depi m ap grandi, m toujou tande y ap pale de sa. Men lè m kòmanse gen konesans, m di non, bagay sa pa egziste. Se pa vre ditou. Cham pa egziste. Di m, èske w kwè cham egziste oubyen daprè ou menm li pa egziste? Apre sa m fin fè a la avèk vè a, avèk kilòt la ki gen dlo ladan l, èske si w vin lakay mwen m ba w bwè dlo, ou wè se yon vè konsa m ap lonje ba ou, w ap bwè dlo ladan? Èske tou sa ap fè w kite m si w ta konnen antanke mari m, m fè w sa? Reponn mwen nan kòmantè la. M ap tann repons nou. Mwen renmen nou anpil. N a wè nan yon lòt videyo. Mwen menm mwen bay repons pa m nan deja. Mwen pa kwè nan cham. Men, èske nou menm nou kwè ladan l? Èske nou konnen dlo kilòt la oubyen dlo moun nan fè twalèt li an kapab gen efè sou sante nou oubyen gen efè fè nou rete ansanm avèk li tout bon?